Jodi a, medam, m vin pwouve nou ke n pa sipoze fè zanmi mari nou konfyans oubyen zanmi mennaj nou. Cheri, m pa fè zanmi w konfyans. Kèlkeswa zanmi w genyen an, m pa fè l konfyans. Poukisa? M pa fè l konfyans. Men ou pa janm konn di yon bagay konsa non, sa k fè sa? M pral pwouve w sa maten. Ou konn sa m pral fè? Telefòn nan nan men m la. M pral rele youn nan zanmi w yo. M pral chèche nenpòt nimewo zanmi w, m rele l. M pral di konsa, Alo? Grèg lakay ou a toujou? Kisa w panse l pral reponn? Oh, l ap di m pa la, l pa konnen. Ou si l ap di w, l ap di w pa la? Wi, nenpòt nan yo rele l ap di m pa la. Ou si? M pa kwè l ap bay manti. Tande wi! Mwen di nou pa fè zanmi mari nou oubyen mennaj nou konfyans. M pral pwouve. Wè, m pral rele nenpòt la. Men, m chwazi. M mèt rele. Wè? M pral mete l sou opalè. Nou pral tande. Ou di l ap di w pa la. Alo? Cheri, kòman w ye la? Nou la nan fòm wi. E ou menm? Anfòm, kòman fanmi an ye? Tout moun trè byen wi. On ti tan wi m pa tande, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Bon m di w, Grèg lakay ou a toujou? Kisa? M pa tande byen. Grèg lakay ou a toujou? Wi, li la wi. An, bon m di w, m t ap eseye rele l sou telefòn li an, m pa ka jwenn li. Èske w ka pase m li, silvouplè? Li fèk al achte yon koka la nan makèt la la. Lè l tounen m ap fè l pale avè w. An, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap retounen rele l, dakò. Dakò. Kisa w te di m li t ap di w? Di m byen. Non, fò w pale. M rele, malgre w kote m nan li di m ou lakay li a. A li di l ap kache pou ou. Ebyen sa e bon zanmi wi. Anhan, sa e bon zanmi. Yeah, e bon zanmi, li pap livre w konsa, konsa. Èske m ka fè zanmi w konfyans? Men l ap rele Grèg la. Men, ok. Pran apèl la non. Mete l sou opalè. Men ni. Alo? Grèg. Sa k ap fèt la papa? Ba nou frè m. E fon fason pou antre lakay ou wi, madanm ou ap bèl rele m la fè tèt cho. L ap mande m kote w ye. E ki ou menm, kisa w di l? Mwen di l ou sot nan ou al nan makèt ou al achte yon koka. E sa l di w li menm? Li di m lè w vini pou m fè w pale avè l. Ebyen ok, m pral rantre lakay mwen kounye a, m pral rantre kounye a, pa gen pwoblèm. Ebyen m pral rantre. Ya, m ap rele w talè ankò, m pral kouri rantre la. Ebyen ok. Ebyen ok. Ya anfòm. Dakò frè m. Ya ok. Di m kounye a si m ka fè zanmi mari m konfyans. Sa se tès sa m t ap pase w. E se si m pa fè okenn zanmi w konfyans. Okenn zanmi w konfyans.